Maladi a gentan genyen l. Mwen m pa ka fè anyen pou li. Fè vit pran l, kouri al avè l pou l pa vin mouri nan lakou a. Paske m pa ka fè anyen pou li. Se jiska maten anwo lakwa l te ye. Kounye a mwen transmèt li mennen ba ou, pou w di w pa ka fè anyen pou li. Epi tan sa pitit m ap mouri. Non, m pa ka fè anyen. Non Dyesèl, jan maladi w la ye a la, pa gen pèsonn sou latè ki ka fè anyen pou li. Sèl Bondye nan syèl la ki ka ba l lavi. Mwen, jan m di w la, pa gen pèsonn ki ka fè anyen pou li. Sèl Bondye nèt. Dyesèl, ou mèt kite Selondye trankil. Pitit gason w lan mouri deja. Pa gen pèsonn ki ka fè anyen pou li. Menm Bondye pa ka fè anyen pou li non. Dyesibon! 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 Dyesibon, w ale! Dyesibon! Dyesèl, tande non, Dyesèl. Dyesèl, jan m te di w la, fè yon jan al avè l. Fè yon jan pou n al avè l. Ou sètifye l la. Ou sètifye l la wi. Dyesèl, men non Dyesèl. Ou m peye pou li Dyesèl. Dyesèl, fè yon jan al avè l, jan m te di w la a. Mesye, fè Dyesèl al avè l. Fè l al avè l. Eskize wi. Talè a m t ap tande youn nan nou t ap di, menm Bondye pa ka leve jèn gason sa k deja mouri an. Wi, li gentan mouri demwazèl. Pa kite Satan ban nou manti sa. Laza te mouri depi 4 jou. Fanmi Laza pran Jezi al nan tonbo a. Jezi te fè Laza leve soti vivan nan lanmò. Epi w di menm Bondye pa ka leve jèn gason sa? Oh non. Se ou ki papa jèn gason an? Mwen menm wi sè a, mwen menm. Mwen menm ki papa li. Èske w kwè Jezi ka resisite jèn gason sa anba lanmò makiye sa? Wi! Jezi kapab. Pase depi lè m te tou piti y ap pale m de istwa la sa. Ok. Silvouplè, dekouvri l pou mwen. Li pran tristès lavi nou ak lajwa. Li chanje lè Kris vini. Lè Kris vini, pwisans Satan fin brize. Lè Kris vini, dlo nan zye yo siye. Li pran tristès, lavi nou plen ak lajwa. Nou vin chanje lè Kris vini. Jésus a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. Jésus dit dans sa parole, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Ils ressusciteront les morts. Jésus même, avant son ascension, a déclaré à ses disciples, Tout pouvoir m'a été donné, amen, amen, dans les cieux et sur la terre. M deklare ke le sang de Jésus anvayi kò l, nanm li ak lespri l kounye a menm. M deklare ke l soti vivan nan lanmò, ke le sang de Jésus aji puissamment, aji puissamment, que le sang de Jésus envahit au nom de Jésus et ke l leve soti vivan nan lanmò. Amen, alelouya, eh, alelouya, alelouya, ay, alelouya, amen, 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 eh, ketaba ota shika mama, alelouya, alelouya, eh, alelouya, mèsi Bondye. Que le sang de Jésus envahit kounye a menm, ke l aji puissamment nan jèn gason sa, ke l aji puissamment nan jèn gason sa, ke l aji puissamment nan jèn gason sa, au nom de Jésus. Men sa Jezi ka fè, men sa Jezi ka fè. Jezi ap rele nou, nou chita nou pa vle leve vin jwenn Jezi. Men sa Jezi ka fè. Se pou sa l te pran lakwa, pou l te ka retire nou anba lan makiye sa, pou l te ka retire nou anba kondanasyon sa. Men sa Jezi ka fè. Ou vini fiyèl. Se Jesibon l rele? Wi. Ok. Jesibon. Kòman w santi w kounye a? Mwen anfòm. Mwen anfòm. Ebyen ok. Eskize wi, ban m yon ti espas. O non de Jezi, Jesibon, leve w mache. Alelouya. Men sa Jezi ka fè! Mèsi wi Jezi. Men sa Jezi ka fè! Ou se pitit gason m nan. Mèsi Bondye. Pè Damas, fòk nou wè sa. Men sa Jezi ka fè. Men papa, Si yo te nan inyorans, ap di Jezi pa ka fè. Fiyèl, fiyèl, Men sa Jezi ka fè. Bondye pa sispann chèche lòm. Sa ka rive, peche mete nou lwen Bondye. Men k an verite, kè Bondye pa lwen nou. Paske l renmen nou, li vle sove nou. M ap poze tèt mwen kesyon, kòman yon moun fèt à l'image de Dieu, gen valè nan zye Bondye, pou l aksepte mouri nan yon ti kout poud, nan yon ti ekspedisyon? Ou konn sa k fè nou aksepte mouri nan kondisyon sa? Se paske nou poko konn valè nou etanke moun. Nou poko konn valè nou gen nan je Bondye. Jou nou konn ki valè nou genyen nan je Bondye, n ap retire kò nou nan sa nou ye a e n ap vin jwenn Jezi. Lanmou Bondye ta fin seche la. Mwen menm mwen vin pran Jezi. Chile, selon Dye, si nou pa vin pran Jezi zafè nou. Daprè sak pase devanm la, mwen menm mwen devan. Ok. Sèm, m vle Jezi tou. Bondye pa sispann chèche lòm non. Akoz lanmou l genyen pou nou. Toutan l ap chèche nou, nou rete nan inyorans, nou pa vle vin jwenn li. Papa, n ap fè wout la ansanm. Vini pitit mwen. Tout glwa pou Bondye. Vini pitit mwen. Pa gen yon moun ankò ki deside bay Jezi lavi yo? Jezi ap rele nou. Jezi ap rele nou. Alelouya! Gloire à Jésus! Mèsi Bondye. Tout est possible à celui qui croit. Jezi ap rele nou. Pa gen moun ki deside bay Jezi lavi yo ankò. An Selondye, ou konvèti? Ou menm wi Selondye. Bon, si Selondye ka konvèti, mwen m ta pi egare si m pa ta konvèti. Demwazèl, ban m Jezi w la. Tout est possible à celui qui croit. Demwazèl, ou wont Bondye w lan. Jodi an m deside soti nan anba sen peche m t ap benyen an. Arrêtez et sachez que Jésus est Dieu. Sè Selena, m vle aksepte Jezi. Glwa pou Bondye. Alelouya! Mèsi Jezi. Ay, alelouya! Mèsi Jezi. Amen. Alelouya! Mèsi Bondye. Glwa a Jezi. Alelouya! Amen, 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 amen. Arrêtez et sachez que Jésus est Dieu. Il domine sur les nations, il domine sur la terre. Alléluia. Pi gran pase tout sa lanmou a zanj ka di. L ale pi lwen pase zetwal, li jwenn. Ansyen monn ki.